Si lepè ap fè je, limena, batman, polisye ap fè je. Tout tonton pase kounya, soke sou deklanje. Veye kò nan lari a, nenpòt moun ka fè je, paske prezidan ap fè je, pastè pè ap fè je, menm ougan, etidyan, ouvriye ap fè je. Yeah, nigga. Yo, AG. Magic Touch. Yo, AG. M ap byen vire, nèg yo jalou. Nèg gwosè bouda madanm mwen, mwen jalou. Li tankou an nan sou tèt mwen, nèg yo jalou. Chak jou madanm ou nan DM mwen, w ap fè jalou. Kès twò fre, yo jalou. M twò fre, nèg yo jalou. Met moun W anlè pou m fè yo jalou. Men ekri an ap gade w, poste yo fè l jalou. Madanm ou ap gagare, bwa touse l. Albòm lòt la pa enk twa, menm on sèl pa toufe l. 8 an top san pa t desann figi m pou m ba w pouse l. Si w pa dakò. La, mwen raz. Ban m rele Jera. M pa janm tande depi avan. Madanm, kòman w ye la? Ou wè m pa janm tande depi avan e a tifi nou te fin pale a m pa janm tande ditou. M sou yon ti plas la wi, m santi m raz. Sa w ap fè lakay ou a la? Ebyen ok, m ap tann ou. Fè rapid wi pitit, paske nou gen bagay pou nou pale. Ebyen ok cheri, dakò. Ok, nou pral pral vin la, nou pral fè tripotay kounya cheri. Al chache yon kote m chita tande, pou m tann tifi a. Oh, shit! Yo, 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 vin non, man. Men nèg yo vin avè la, man. Yo, li di nou frape sou nou, di nou pa ka pa nan bal jodi. Yo konnen nou pa janm pa chita la, nan Mesye. Yo, bon, pa gen kach nan ou menm. E sa m pral di la, wi. E sa monchè. Kolona deyò. Monchè. Ou di tout moun mèt ou bagay pou ou menm ou pa vle tou. Enben, mesye, mwen k ap mouri. Kote w gentan rive tifi? Kòman w ye? Anfòm. Sa te ye? M te nan lari, m pa t menm lakay la menm non, nan lari m te ye, m te sot chèche yon bagay, epi m wè apèl ou, m di a m pa t menm rive lakay la menm. Ban mwen. M p ap tèlman rete non sè mwen. E anyen m p ap fè lakay la madanm m vini, m vin di oh bon m pa janm tande w apre sa pitit. Ban m retire bagay sa nan figi w. Ey, pitit ou pa de mwen nèg la te rele w? Li te rele m, mawozo a te rele m. Konbyen kay ou peye pitit? Si kay mwen peye, kay mwen peye, tout afè m peye nèt, ou wè m chanje look. E sa m ta pral di w la pitit, ou konnen yo poko ka avan yè, mawozo a vin lakay la, oh cheri, m renmen w, èske w ka renmen avè m, bagay sa yo. M di m pa gen pwoblèm, depi w pa vin sou may, ou pa vin sou kou m pa gen pwoblèm, ou ka renmen ansanm avè m. Sou serye. Si l sou serye. Non, pa pou mouri, non, men. Konnen papa m tou pa bò la men, frè. Maladi deyò, si m konnen m tou pa bò la men, frè. Nan mitan nou ankò. Sa bon. Yo. Chèche kach nen pou mete. Non imilye m, mesye. Non, nou pa imilye w. Gade m avèk nou, nou konn se baz. Ok, ok, si w se zanmi nou. Ah, non, se m pa gen dwa. Yo, bro. Non, monchè, pa fè tèt cho, monchè. Non, sa vle di, nou dwe pwoteje w. Nou dwe pwoteje w, e zanmi nou. Oh, oh, oh. Ah, ah, oh. Maladi a dous. M ap ba w ki nonm nan kounya. Monchè, ou gentan gen nan sa m pral fè. Kounya, kounya m pral pran. nou pa ka viv ansanm? Men poukisa ke nou pa ka viv ansanm? Si ou se frè m, si ou se sè m, ann kolabore pou nou tout fè yon sèl. Men poukisa ke nou pa ka viv ansanm? Men poukisa ke nou pa ka viv ansanm? Si ou se frè m, si ou se sè m. Yo, lè w ap tounen men vin yon gwòg wi papa. Vin yon gwòg pou nou. Alèz. Ou konnen fè frèt la. Fè frèt, non, fè frèt la kòmanse vini wi. Yeah, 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 yeah. Ban m rele, m gon moun m ap rele, ban m rele. Wi, alo, Joel, kòman w ye? Nan lari m ye la, m ap mache ansanm avèk yon kouzin mwen, ou konnen l fèk vin bò lakay lan la, l pa konn zòn nan, m ap mache ansanm avè l wi. Kote w ye la? Kay la wi. Ah m pa sòti, gen maladi deyò a. M pa sòti jodi dimanch m fin fè manje m kouche. Ebyen ok madanm. Dakò. Men dakò madanm. Manman, manman. Pwoblèm pap janm fini non sèm. Pitit, e jan m li la. Konsa tou, si m ka kenbe mi avè l, m ap kenbe mi avè l wi. Wi, paske sa w pa konnen pi bon pase w menm. Wi, m ap kenbe mi avè l. Paske sa m pa konnen pi bon pase m. Se gason pa fasil ditou non. Pitit, m pa konn se pa e la Bondye voye chans mwen pou mwen, pou leve m atè a. On vye peyi deja di deja. Ou pa nan peyi w menn. M pa vle fin di a misyon mawozo l ye pou m lage l, epi pi devan m ap di mezanmi sa w pa konnen pi gran pase w. Bonswa. Oh Betty kòman w ye? M pa byen mal non madanm. Bon Joran m rele w epi w di m ou lakay ou epi e la w te chita. M te lakay la vre madanm, m te lakay la. Pandan w fin rele m nan e menm moman Kimi rele m li di m konsa li sou plas la li bezwen m ijan. Li di m pou m vini ba li, m di konsa, menm rete m pa t ap ka rete menm. Sa w pa konnen pi gran pase w vre. Sa vle di pandan w jwenn nèg la, e sa k fè w ap fè stil sou nou la. E pa sa, e pa sa. Non, se sa vrèman, se sa m wè, e a sa l sanble. Non, e pa sa. Paske e pa konsa nou te ye. Si m rele w, ou di m konsa ou lakay ou, tandiske m ap mache ansanm avèk li la. Okontrè, si m te konnen w te la, e la m t ap di w konsa, men n ap vin jwenn ou touswit. Non, Betty, ou pa bezwen fache pou sa, paske m te lakay la. Wi, mwen menm panse ou pa menm konn la menm. Oh, nan chil ou ye w ap mache ou pa ta konn yon plas iti. Epi wè ale nou prale la nou pa t ap menm rete. Wi, m pa t menm vini pou m rete menm. Epi se ale m prale la, sè mwen. E pa fòt mwen, ou pa bezwen fache. E lakay la m te ye lè w fin rele m nan, Kimi rele m. Non, ou konnen nan sitiyasyon sa, sa pa konnen pi gran pase w, se la pou w konn tout bagay k ap pase. Sa genyen Prima cheri? Prima pitit an mwen. Pawòl pa pou ou pa konnen medam. Joran nou byen anpil. Men ou konnen toutan tout ti pawòl mwen, mwen m toujou rele l m esplike l. Li menm tou nou chita sou yon plas n ap pale li vin jwenn yon nèg n ap pale okontrè nou menm ankò k ap ba l konsèy men kijan pou l bay nèg la. E pandan l jwenn nèg la wi Plima. Kounyela wè m rele l pandan m ansanm avè w la ou wè lè m rele l la l di m li lakay li. Madam pawòl pa pou ou cheri. Pandan m lakay la Betty te rele m avan. Li di m kote m ye. Men l pa t di m si se lakay mwen l ap pase avèk si se pa lakay mwen l t ap pase. Li mande m kote m ye, m di l mwen lakay la. E menm moman Kimi rele m, Kimi di kote w ye? M di a mwen lakay la wi, l di vini m pale w kounya. M vin kot Kimi, menm m rete m p ap rete menm menm, an pasan m ye. An men dja, men la li m ap li eskize w pase li pa t konn sa w t ap pase. Non, Plima, ou konnen mwen m gen de jès m pa renmen moun fè m ni, ou konprann? Ou pa bezwen fache Betty, ou pa bezwen fache. L ap toujou ka zanmi. Enben ok, kòm nou pa prè, kòm nou pa rete, n ap rete. Ou pa fè ankò. Enben bon, Betty, ou pa janm ban m nimewo telefòn ou, nou ta fè yon pale. M pa t ba w nimewo a? Non. Ban m tou ba w nimewo a non, ki ban m mete l. Kounye a la, si m pa t mande w eskiz pou sa la, w t ap fache avè m? Li t ap fache, li t ap annik vire l ale. Bagay la, fò w wè bagay la pa bon tou, menm ou menm ou gentan wè l pa bon, paske si nou ansanm, tanzantan nou ansanm epi kounyela pou, non, mwen menm mwen menm m pa renmen jès la. Ebyen pitit, an pasan, ban m pale w de nèg la non, pitit. Ok, manman. Avan yè, misye vin lakay la. Li pot kòb ban mwen, ou pa t wè cheve m, on ti cheve kout ki te nan tèt mwen. Li di o wi, li pa renmen stil cheve sa nan tèt mwen, o m sanble a zorat, o èske m pa wè, o Kimi, men longè grèf Kimi nan tèt li, bagay sa yo. M di a, m renmen cheve kout la, m renmen koulè k nan tèt mwen. Li di non, li mennen m nan stidyo m al penyen. Kounya, li di m li. Sa gen la menn? Lòt tan sa la nèg, m rele w, m call ou, m wè telefòn. Sektè a la di m menn, ou pa sispèk ke nan ki lye nèg yo ye la, rapid la menn, pou m rele la. Gon pitit di m sa la, gon pitit di m gen nèg yo nan zòn nan la, men m pa raple m nan ki zòn. E ke, men pwoblèm nan la, on nèg, nèg m plis bezwen an se nèg ki te pran kòb la nan men ti mawozo menn, se nèg sa, e Lòva, se li menm m ap chèche la. Lò, ya li menm ki pi entèlijan, se li menm m bezwen la aktyèlman la. Di nou, èske w sispèk nèg yo nan lye a la pou m gentan rele rapid, rele komisarya la pou yo vin pran nèg yo? Di m non. Mwen pa konn nan ki nimewo nèg yo ye, men gon pitit, pitit fèk se di m sa piti a pase, piti a pase. Antouka, pa gen pwoblèm. Paske te m ba yo kontwòl la rapid la, paske yo di m. Fè sa rapid, fè sa rapid. Nèg yo genlè gentan sove men. Bèl ti afeksyon toujou. Ebyen, bay li toujou, men pa moute vit sou nou non. Pa moute vit sou nou toujou, bay li. Anben ok, anben ale non. N ap ale. Sa k tonbe m a konnen. Anben ok, ale non. Mwen m ansanm avèk Lima. Anben dakò Kimi. Anben ok. Jerusalema ikhaya lami. M vin bonè pitit, m te vin ansanm avèk papa pitit mwen. Kounye a mwen jwenn yon ti mawozo k ap koze, men m kite papa pitit mwen, m kite kay lan tou wi, m retire kò m nan kay lan. Kounye a ti mawozo ap koze pitit, bon m chita m Monte nan bwèt tafya, men, fè ton fimen, men, monte nan bwèt Tout sa w pa konn ki gen pase w. Oh, kèt, sa gen la? Monchè, nou gen pwoblèm la, nou gen pwoblèm la, Jake, man. Monchè, madanm mwen gen 2 mwa depi madanm mwen kite kay la, man. Madanm mwen kite, madanm mwen kite kay la, m vin ap mal pran, man. So, m vin ap mal pran, m pa konn sa pou m fè, man. Ou wè kòman m vin fini. E mwen k mèt zòn nan. Ou konnen m leve avè nou, m konnen, m konn kòman tout bagay ap vire. Men di m kòman w ka jere m non, Jedla. Di m kòman w ka jere m. Bwas li ye. Bwas li ye. Tout bagay yo nan men m. Tout bagay yo deja nan men m. Bwas li ye. Wè li. Pwoblèm yon gason se pou tout gason. Non, m konprann, m konprann, m konprann, m konprann. Bon, mwen m pa pwoblèm. Gon fi kite m, ka jwenn lòt fi, bagay. Monchè, men sa k pase. Bon, m pa konnen, mesye, mwen menm, m prè. Men sa k pase. E pa madanm nou toulede ap kite nou. M jwenn ni mwen menm. Li, bon, moun sa yo, mwen m ka mennen nou ale. Men, mwen menm fò m gen bagay nan men m. Ou konprann sa m di nou an? So, mwen m pa gen pwoblèm avè w, Jake. M pa gen pwoblèm avè w paske. Fò m gen kòb, fò m gen kòb. Non, so, m pa gen pwoblèm paske m renmen madanm mwen menm. M renmen madanm mwen, depi madanm mwen kite kay la m gen pwoblèm menn. M pa janm manje, sèl fimen m ap fimen menn. M jwenn toulede medam. M pa konn bwè tafya menn, se sèl tafya m ap bwè menn. Wè, kontwòl la nan men m nan moman. M jwenn toulede medam yo chita yon kote, men sèlman bagay pa m nan fò m genyen nan men m, fò m gen kòb. Epi m ap ba nou, men m ap di nou, men li, m livre nou. Bon, mwen menm m pa gen pwoblèm avè w. Men kòman bagay. Jack produce on the beats. Sa m ye a, E nan peso n ap travay, e nan peso n ap travay, wè sa m di w, w ap annik ban m on 200 000 peso, epi tout bagay rilaks. So, bon, pa gen pwoblèm pou 200 000 peso a, m ap jere w 200 000 peso. Jere m 200 000 peso, epi m ap jere w 200 000 peso, apre sa, nèg ou, just ban m madanm mwen nan pla men m, man, pase, so, m pa ka kache di w sa, se gason parèy mwen w ye, ou konprann, m gen nenpòt. Depi madanm mwen fè 2 mwa depi li kite kay la men gen 2 mwa m pa janm manje m pa janm bwè men se sèl fimen m ap fucking fimen men sèl fimen m ap fucking fimen men. Non pa ou konn kòman tout bagay yo ye. Vide kòb sou mwen epi m ap jere m men se pi gwo bagay w ap fè nan vi m pou mwen la men piske ou ka jere mwen. Tout bagay yo nan men m deja ou mèt rilaks. Pa gen pwoblèm man pa gen pwoblèm pou m jere w men non so pa gen pwoblèm pou m jere w men. Ou wè li baz. Nan moman la madanm ou nan men w frè. Epi ann vire apre yon ti tan la epi relax. Wè sa m di w la, nou wè tan ale. M pral ba nou. Rapid fit. Demen pa gen pwoblèm. Tout bagay nan men m. Nou fin pale. Bon, aprè sa menm, bon, petèt misye di li te renmen dam yo, men nou pi kanpe misye, men sa m fè? M gen yon lòt ide. M ap pase vwa ilegal la, vwa legal la pito. Bon, mwen menm gade, bon m di w byen, m ap esplike w sa byen. Mwen menm se a pou fi a. Mwen gade pase pou fi a pa panse, se m pral kouri dèyè l, lè fi a kite lakay mwen, si demen se m ka ranplase l. Men pa sa m vle. Pitit mwen, m vle jere pitit mwen. M pa konn kote, nan ki kay l ap dòmi, kote l ap dòmi menm. M ap, m ap, m ap, m ap. Kouzen m konprann sa w di m nan kouzen. Se pa konprann m pa konprann sa w di m nan non, men ou genlè pa nan pozisyon m ye a, ou konprann? Nan pozisyon m ye a, ou genlè pa, ou genlè pa ladan so, you know, m konprann ou ka damou, bon, m konprann ou ka damou. Konprann, m konprann ou ka damou. M pa ka kache di w sa, kouzen, mwen menm m crazy man, you know, m crazy so, you know. E, monchè, m ap chache plas madanm mwen, pase m di w, ou wè, tout sa w pa konnen pi gran pase w. Si m te konnen, m pa t janm marye, m pa t ap marye menm. Gad nan tenten m, gad nan tenten m, a monchè, gad nan tenten m tonbe la, monchè. Kounye a nèg pa gen dan sou. Kouzen sa w di a, se yon gwo bagay ou di la wi man, ou mèt di sa pi fò wi. Nan lavi sa frè m, tout sa w pa konnen pi gran pase w. N ap pale, m ap rele w. M ap rele w. Ebyen pa gen danje kouzen. Respè. Jan m poste wi, nou konn gon bagay. Wè mwen menm, wè jan w di konsa lakay mwen, nou blòk frèch la mwen menm lakay mwen depi m dòmi leve m leve, tout kalifa nèt black frè. Yo, wè ak nan pye m di w, pa renmen. Oh, e bout tenm ki ye tonton, bout tenm li ye frè. Yo, m pa di w sa men, ti piti a m gen vwazen avè m, m gen vwazen m gen boul la. Pase kaka sou li mwen, m voye l flush nèt wi frè m. Ey, ban m nouvèl patnè w la non, Gaspard, misye kite peyi a? Non, misye kite peyi a monchè, e toulède nèg yo m voye yo di monchè, oh, oh, oh. Pou m ka pran gen peyi a monchè, bon konnen kiyès mwen ye, ou pa konn kiyès mwen ye? Nou pral fè bagay frè, nou pa mache a mawozo dò. Mawozo, wè mawozo pase kaka nan. Ya men. Frè men. Bout frè, gade sa l grenn klere la. Frè, m bezwen fanm men. Non. L ap kouri frèch papa, fò w ka jwenn fanm wi frè men. E m ap jere tout bagay sa yo nèt men. M konnen ou k jere game nan, fò w ka ban m fanm tou papa. Wi, si w wè patnè ki te sou machin nan menm. Yeah, lè w t ap boule ansanm avè l la. Lè m rive frè, fanm sa, e patnè sa ban m yon fanm bòs. Bon m rive, machin pa menm pou mwen menn. Yo, misye pral ban m yon machin wi frè m, kote w ap di sa menm? Machin nan pa menm pou mwen frè, m pran pòz, m kanpe, m chita nan plas, nan plas e Jan Ougan. Yeah. E anperè a ou konnen. Yeah, anperè sa frè, yon nèg ki tèlman wi lè misye travay byen baz menn. Lè misye, wè, misye wè m chita nan plas li a frè, fanm nan vini, padon fanm nan vini konsa l wè m poste. Yo, ti pitit, l ap rele m ti pitit, menm fanm nan ap rele m ti pitit. Sa gen ti pitit la, ou pa di gen ti pitit la. Di sa gen, di sa gen lady. Ki w panse l te ye? Kounye a li pran pòz li pèdi, li pran pòz li pèdi, l ap mande m enfòmasyon, l ap mande. Ou pa pase kaka sou li? Nimewo tonbe! Nimewo tou tonbe, epi tou nan menm sware ankò. Bagay fèt. Li pran pòz li di li pa vin kote a, se pou mwen misye pral vin ansanm avèk Jean Houdon monchè. Bon tout bagay fèt. Tout bagay fèt, m kase. Mwen konnen, n ap boule bout machin. E misye pral jwe m yon machin wi frè. Non, misye ap jwe m yon machin wi, misye ap jwe m gratis men. Li te di m sa men. Lòt semèn nan la frè men. Bon m di w, bon m di w, frè, bon m di w, e lè m met ti linèt mwen konsa, si w pa wè l. Trè resan. Oh, bagay serye granmoun.